Bonjou, bonswa entènèt. Sa pral depan ki kote w ap gade videyo sa. Non pa m se Malinikèz. Gen yon jenòm ki rele Jesnè Pierre Louis. Misye ap viv Chili. Misye se yon Ayisyen misye ye. Sa fè 2 zane misye ap reprezante Ayiti nan yon konpetisyon. Gen yon jwèt e bon, kòman m tande yo rele l tankou patinaj, m pa raple m kòman bon non an, m pa konn si se konsa. Se tankou sa ki gen tenis, ki gen lawoulèt anba pye l la, w ap kouri sou li. M panse nou gentan konn kisa m ap pale a. Plizyè ane misye ap reprezante Ayiti. Pa gen yon dirijan Ayiti ki ankouraje Jesnè Pierre Louis, ki kontakte misye. Chak fwa misye al nan konpetisyon, misye toujou genyen, misye toujou tèmine an tèt. Men l fè fyète Ayiti. Gen yon pakèt dirijan, pakèt vòlè ki Ayiti, yo pa p regle anyen. Yo pa ankouraje jenès yo, yo pa ankouraje talan. Se vòlè y ap vòlè. Misye te ka reprezante Chili, misye chwazi reprezante Ayiti. Si m pa twonpe m, misye kite Ayiti depi tou piti. Men misye fè fyète peyi Ayiti. Men pa gen yon dirijan ki di, monchè, y ap ankouraje misye, y ap ankadre l. Men misye nan moman la, misye ale nan yon konpetisyon, swa an Turquie, m pa raple m ki kot, nan ki peyi sa. Misye fini an tèt. Lè m gade, m ap wè misye pou kont li avèk yon drapo, avèk mayo Ayiti. Pa gen yon reprezantan, pa gen yon staff ki ansanm avèk misye. Sèl li menm. E tout lòt peyi yo gen moun avèk yo. Gen reprezantan avèk yo. Bon, kisa vòlè sa yo menm, 9 vòlè sa yo, kisa y ap fè Ayiti la? Nou pa wè Jesnè Pierre Louis, ki, kòman l ap reprezante peyi a? Poukisa nou pa kontakte misye pou nou kapab ankadre l, pou nou ba l plis push, pou nou fè l avanse plis? Li te ka reprezante Chili. Si l te reprezante Chili, si l te al jwe pou Chili, nou t ap bay misye bwa kale, nou t ap jije l mal. Ebyen, ki ankourajman nou bay ti jèn Ayiti yo ki gen talan an, e ti jèn ki aletranje yo ki gen talan pou yo kapab reprezante Ayiti? Kòman? Nou wè, nou de je nou wè, nou wè Jesnè Pierre Louis, nou wè kisa l ap fè, l ap reprezante peyi a. Kontakte l, ankouraje l, oke? Pakèt vòlè, yo ap bay ti jèn yo zam, kraze yon peyi, yo pa janm ankouraje talan, oke? Non pa m se Mali. Silvouplè, abòne avèk chèn YouTube la pou mwen, pou plis videyo.